Hey guys, kòman nou ye? M espere ke tout bagay anfòm pou nou. Jodi a nan videyo sa nou pral pale de yon pastè ki vin tounen yon striptizèz. Mezanmi! Nono gad on sezisman! M espere nou abòne, nou like epi nou pataje videyo a. San nou pa pèdi tan, let's go! Nicole Mitchell te vin pastè yon legliz kretyèn nan vil Minnesota nan peyi Etazini an 2016. Nan menm ane sa, vi l te vin chanje aprè l te fin reyalize ke l te biseksyèl. Aprè l te fin reyalize ke oryantasyon seksyèl li avèk vi relijyez li pa t mache, li te deside sispann preche pou l te ka vin striptizèz sou OnlyFans. Epi l te kòmanse pibliye foto ak videyo endesan pou abòne l yo. E pou abòne yo te gen aksè a kontni sa yo, yo te konn peye 25 dola pa mwa. Mitchell grandi nan yon fanmi kretyèn, men lè l te jèn li te toujou vle vin striptizèz. E li te deklare, Mwen te toujou vle vin yon striptizèz, men lè m te jèn, yo te fè m kwè ke se te yon peche. An 2011, Mitchell ak ansyen mari l te ale nan yon legliz ki te aksepte egalite sèks, e se lè sa a li te vin pastè an 2016. Li te deklare, Youn nan lidè yo te ofri m pou m te vin pastè e mwen te aksepte. Depi plizyè ane m te toujou reve pale sou sèn devan yon pakèt moun. Mitchell te vin kite pastè pou l te vin striptizèz, e l te tou pran fòmasyon pou l te ka vin coach devlopman pèsonèl. E l te kòmanse touche gwo kòb, tankou plis ke 10,000 dola pa mwa. Lè Mitchell te pastè, li te okipe yon gwo plas nan kominote li a. E an 2016, pandan l t ap gade yon pyès teyat, li te vin reyalize ke li te renmen ni gason ni fi. E aprè, men sa l te deklare, M te konnen ke si m revele ke m biseksyèl, m ap pèdi anpil bagay, pozisyon m anndan legliz, fanmi m elatriye, paske legliz pa melanje ak bagay sa yo. Malgre sa, plizyè mwa aprè, li demisyone antanke pastè. E an 2017, li lage yon videyo sou YouTube kote l ap eksplike e pale de oryantasyon seksyèl li. Mitchell te kòmanse santi l atire pa jan de foto ki fèt ak kilòt, soutyen sou Instagram yo. Donk, li al pran yon kou e l vin kòmanse fè menm kalite foto yo. An 2019, aprè tout eksperyans sa yo, li kreye yon kont sou platfòm ki rele OnlyFans nan. Nan mwa jwen nan menm ane sa tou, li kite ansanm avèk mari l e l al viv Los Angeles ansanm avèk 3 pitit li yo. Pou kòmanse, li te konn lage foto avèk soutyen ak kilòt sou platfòm nan. Men kounya, li lage tout kalite foto. An mas 2020, yo ta pral peye l plizyè milye dola pou l te kòmanse fè sèks a lòt moun pou ka lage sou platfòm nan. Men akoz kowonaviris, tout bagay sa yo te tonbe nan dlo. Jounen jodi a, anplis ke Mitchell se yon striptizèz sou OnlyFans, li bay kou sou devlopman pèsonèl, sou oryantasyon seksyèl, sou kòman pou yon moun reyisi ekonomikman ak sou estime de soi sou sit entènèt li yo. N ap di w mèsi paske w rete gade videyo a jouska lafen, pa neglije abòne, like epi pataje. N ap kwaze nan lòt videyo.